Se mwen k ap di Emani Pou mare konpwès sou tèt ou. Sa vle di se ou k ap chache yon mennaj pou li, jan w ap pale la. Se mwen pou chwazi yon moun pou li. Se pou sa, tonton. Menm jan manman m ak papa m te fè pou mwen. Men se pou sa, tonton, bay tan sa w ap pale a, e se yon tan modèn li ye nan moman la. Ebyen tan l ap pèdi wi. E tan w ap pèdi. E nou di pou n di nou pa ka di l tout. E si w di kounye a Emma e pa Ayiti li ye, se nan peyi etranje li ye. Di pou n di nou pa ka di l tout. Moun nan nan yon lòt peyi, l ap bwè dlo glase, l ap gade televizyon, l ap wè kòman moun ap Kè m fè m mal pou li. Pito l te resevwa nou wi. Pito l te resevwa nou an byen. Paske l pa konn sa k dèyè. M ap voye Emma an Ayiti. Li pa konn sa k dèyè Emma. Mesye fout nou deyò lakay mwen an. Bon. Mesye al lakay. Pa gen pwoblèm. Mesye al lakay. Mesye al lakay. Antoulèka frè pa m mèsi. Zanmi m. Granmoun nan. Bat lè vant, lè vant moute pou pa gen pwoblèm. Frè m konn yon moun ou te ye. Ou toujou zanmi m. M konn yon moun ou te ye wi frè Jan. E kò pa moun. Ou toujou zanmi m. Ou konnen mwen menm avè w nou pap pa pye. Gade kòman w nonm byen mesye. Nèg yo ka radote. Emma wi. Lè w fè pitit fi ou wè a. Gade jan de moun ki vin pou vin prezante anfas mwen boko raboure. Frè jan legliz, m konnen e m konnen moun legliz, sak moun legliz yo pran pa. Kounya lòt la vini li mete ti vès li, kounya la menm pou m ka pran nan pawòl li a. Eeh! Bon e m ap pran baton nan men m. Lè m fin kraze zo li l ap konn poukisa. Vòlè kòd lenn nan men m annik woyy l kouri. Kòd lenn nan konplo a. Lè l vin la dechalbore m ap dechalbore. Tonton! Gade! Ki fout moun sa? E mwen tonton, e mwen wi. E mwen tonton, e mwen. Oh. Oh. Tonton. E ou vin gade si nèg yo pa touye w. M wè yon pakèt nèg antre la, rasta, yon pakèt nèg gwo vès sou yo. Mi ou menm rete, ou pa gason non ou menm. Tonton pou m te kite nèg. Se yon estati, se yon estati moun ou ye. Ou pa gason non, se yon estati ou ye ou menm. Mwen menm tonton, jan m gen, m move wi tonton. Si o. Tonton, ou pa konn sa k fè m kouri a. Nèg rasta ou pè? Ki rasta sa tonton? Nonm gwo gwo kòlèt la ou wè a, men gwosè lestomak li a. Se li ki te met men nan pat kasav mwen deyò a ki te manke touye m nan wi, ki t ap tire m nan wi. Ki bagay w ap di la kounye a? Tonton, mwen menm e sa k fè m vin frape la pou m wè si nèg sa yo pa touye w. Jan m wè nèg sa yo antre la, epi men gwosè kòlèt nèg yo. Nèg yo abiye. Nèg ou wè k ap vès yo tonton. E pou pè yo wi tonton. Nèg sa yo konn gen gwo zam sou yo. E yo k ap fè aksyon nan peyi a yo. M poko fin konprann. Ou te di moun manke touye w, ou te di Jezi sove w. E Jezi sove w. Bon kounya la Kòdlyann, ou vini ou di m, nonm nan vin la, olye pou fè m met men nan gagann nonm nan pou m touye nonm nan, hein, ou menm pou met men nan kòlèt li tou Kòdlyann, epi ou pran kouri. Tonton, ti jan nou ye la, 3 gwo towo nèg sa yo antre sou la, nou sa nou ye la, ti zo, ti zo nou ye la, nou te ka met men nan kòlèt yo? An kòmsi Kòdlyann se mò m ou vin gade si w wè la. Tonton mwen m konn nèg sa yo tou yo poutèt ke nèg sa yo mechan tonton nèg la e li joure tonton e li fèp tonton nan kòlèt mwen wi e konsa l te fè m wi tonton. E pa mwen ki toufe m kòd se pa mwen ki nèg yo non kòd men tonton e konsa l te fè m tonton e m touye m t ap moutre w e m touye m t ap moutre w lè misye li fè mwen m ap moutre w tou wi tonton misye li fè fèp tonton fout tonton e m touye m ap moutre w epi tonton lè nèg la. Peze kò wi Jezi sove m. M pa konn kote yon bagay soti tonton li annik vole avè m. Wi paske mwen annik vini ou tonbe sou kabann nan pòt la fèmen. E lè m wè m la tonton. Sa konnen yo pèmèt yo vin di la kounye a? Esplike m tonton. O wi yo vin prezante pou Emma. Men ki lè Emma gentan soti l fè moun sa yo kounye a? Bèw. Pou kiyès tonton? Pou Emma yo vin prezante. Kòman mwen yo te di m Emma fennen, genlè Emma plenn kòd vyann. M pa pale w. M te di w, mwen menm Emma m lave men m ladan m te di w e pou met yon lòt moun veye Emma. Fò m al lòt bò a m al poze Emma keksyon. Fò m poze Emma keksyon. Bèw. Alon peleng peleng. E tonton! M pa gen chat lakay mwen mwen menm. Kounye a e pou Emma, e pou Emma m wè tout. rasta, yon pakèt nèg, gen youn menm, tonton, nèg gwo lestomak la. Li gon gwo très cheve tonbe la. Wi, wi, m wè l, wi. Anble gang, tonton. Anble gang yo ye, wi. Kounye a, lè w fè pitit fi ou wè a, se sa k fè lè w fè pitit fi, lè w gen manman chen lakay ou jwenn tout vye chen, chen mèg, chen gra, tout kalite chen ou jwenn devan pòt ou. Tonton, avè lè m wè Emma kòm timoun k ap pele pou kasav avèk dlo sikre, m te di w sa. Kounye a, si l pa gwòs, tonton, kounye a ti gason an l ap panse. Menm si l pa gwòs, li plen kòt vyann. E youn ladan yo, tonton. Mwen, m ap ret tann sa k ap fèt la, tèt mwen p ap ban m manti, kou m dòmi, m ap wè sa k ap fèt. Ou konn ou rete kè m, tonton. M sezi, wi. Kounye a, kounye a, ou di m se nèg sa yo ki bagay epi ou pa fè m bagay, m gen boutèy, m ofri nèg yo kleren. Men tonton, gen lè w konnen mwen pa, tonton. Ou pa fè m kraze boutèy la nan tèt yo. A men e pa, tonton, tonton, e pa vre non. Pou lè ke m te di sa, ou pa kouri, m te kouri. M pa kite nèg la met men sou mwen la pou touye m. Yo te a wi, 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 m ap fout touye w. Non, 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 non. Kalite gwo nèg sa yo, men yon pakèt gwo rasta. Bon mwen menm Emma, swa m touye l oubyen m voye l Ayiti. M pral lòt bò a pou li. M ta renmen w voye l Ayiti tonton. M pral lòt bò a pou li. Oh! Mesye! Gade avwe a mesye m al kay granmoun nan menn. Patnè nèg yo te banm touye a menn, m kwaze a misye anndan. Misye wè m misye menm kouri menn. Men si patnè sa te vini menn, te di granmoun nan e mwen t tap touye l la mesye. Nan ki ka mesye, m chita anndan bouda m koupe klou wi menn, m paka pale non menn. Se tèt chaje menn, bagay yo konplike papa. Se nan lavi menn nou paka rann mal pou moun, nou paka rann mal pou mal menn. Gade kounya jodi sa ki jounen jodi a la rasta envite m pou m al yon kote lè m rive nèg m ta pral touye a menn. E misye wè m misye kouri menn. Ala lavi. Lavi sa konplike anpil wi apa. Tèt chaje mezanmi. E m poko wè sa m fè la non menn. E nèg la wè li kouri menn, m poko konn sa l di granmoun nan menn. E jan granmoun sa yo malfektè menn. Jan nèg sa yo malfektè menn. Oh lòd. Ay, kèt menn, ant lakay la pou m antre la menn, paske jan m wè bagay yo konplike la menn, se lakay la mwen oblije antre la, pou m wè sa k ap fèt la menn. Kèt menn, nan m al lakay mwen menn. Bagay yo konplike mwen la menn, m te chita la, m pa jwenn nèg pou m bay baz menn. Lakay mwen menn. Mwen menm, mwen menm. An pase nou papa. Bonswa papa. Ou pa bezwen di m bonswa non. M pa papa w. Sa fè sa papa. Kote m konnen w m se papa w la. Kounye la m pa pitit ou. Men Emma! Dye. Si m son nenpòt moun, m vin la se briganday m fè la wi. Sa k fè sa papa? Il faut poser les questions avant. Anvan m fè sa m gen pou m fè la. Si se nan lari a pou m voye w al dòmi, pou m voye w al dòmi nan lari. Tande papa, m poko konprann kisa ou vle pale non, de kisa w ap pale la. Okontrè m ta byen vle konprann kisa w ap di a paske m pa wè kisa w ap di la non. Emma. Wi. M wè 3 moun vin sou mwen lakay la lòt. Kiyès moun sa yo papi? M wè Kòdlyann annik wè moun yo Kòdlyann kouri. Ebyen li te annafè sa k fè l kouri a? M pa konnen si se pè Kòdlyann pè moun yo. Kòdlyann kouri kite m nan batay. Oh Rasta. Afè pa m. Afè. Apa nou frè. Ki pwoblèm, ki pwoblèm Rasta? Patnè pa m, travay la fèt. Travay la pa fèt non. Travay la fèt bwòdè pa m. Alò pou ou menm, se Kòdyann ki pou mouri, men se pa sa ditou. Se fanm nan bezwen genyen. Non, paske se konplo sa te ansanm avè w, men mwen sot pase la, mwen manke fè kè. Men sot fè, m fè rankont avè l la. Bon, ban m di w bagay yo trè byen. Ou te met kòb deyò pou m te tchwe Kòdyann, pou gen Ema. Se sa menm. Ebyen, si Kòdyann pa mouri, Ema ap toujou madanm ou. Monchè, avè m te met granmoun sou mwen, mwen menm Mako, frè Jan, n al prezante anfas. Non, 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 fò w te kanpe la, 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 pa al pi lwen. Pandan sa w ap pale de frè Jan, e pa nèg tèt boulon, ki m wè gen gwo bab. Pastè a menm. Monchè, m pran misye. Monchè, ban m gen m pale, m gen m pale ansanm avè w. Mwen lòt jou, m te sou wout lòt jou. Epi, m wè misye te t ap kochte avèk Ema nan yon moun yon pye bwa, bagay gen ka fè nenpòt 20 ou 30 minit. Konprann? E sa pa fè m byen ditou. Konprann? E lè a mwen m pa t vle, m pa t vle pou m te pale, pou m te di ke se moun ki te di m, e jou a m te parèt anfas m te fè yo wè m menm. Bon, ban m di w yon bagay patnè. Frè Jan se patnè pa m li ye, 90 pousan. Aprè m pran l, mwen menm a misye avèk bòs Mako, n al bò granmoun nan, nou poste nou nòmal, pran granmoun nan leve l anlè, desann atè avè l, misye konprann nou men, son sèl ti pwoblèm. Men, ban m di w, ou gen kondisyon avè m pou met kòdyàn atè, pa vre? Pou w gen Ema. Men, lanmò gen dwa pa fèt, ou gen fanm nan. Fò w konn lajan 500 l ye. Fò w konn lajan 500 l ye. Men, sa, solisyon w pral bezwen avè m, se si w pa gen fanm nan. Si w pa gen fanm nan, m gen rapò a ou menm. Men si w gen fanm nan, ou pa bezwen wè de lajan, se travay ou te mete m travay pou w gen Ema. Ebyen, si m jwenn a papa l, m met solisyon. Se yon bon jou pou di m ebyen, pa gen pwoblèm. Yon apremidi, pou m al prezante w devan mesye Boko Rabourè, epi pou w wè ki rapò w ap jwenn. Si l pa asèpte w, la pral gen yon lòt, mwen menm avè w pral gen yon dyalòg pou n fè antre nou de. Men m pa t wè moun non, m pa konn. Ou pa t wè yo pou yo pa t vin lakay ou? Wi. Yo di m se pou ou yo vini. Ou gen kontak moun? Non. M wè yon nonm gwo vant, li gen yon sèl très cheve dèyè tèt li. M wè yon lòt nonm ankò avèk yon pil bagay chive nan tèt li, moun yo vin ak vès sou yo, yo vin kote m laba. Ou konn frè Jan? Wi, m rekonèt frè Jan, tou dènyeman la m te wè avè l. M tande yo vin fè prezantab. Emma, ou gen moun? Èske w gen nonm? Non, m pa gen moun non papa, sèlman m te di w m te gen moun k ap pale avè m. An, ou pa wont ou di w gen moun k ap pale avè w? Wi, m te di w sa deja. Lemonn fini vre. Moun yo vin prezante lakay mwen, kòd vyann di m ou fennen, piga e plenn ou plenn non Emma ki fè moun ap vin prezante lakay ou. M pa gen anyen papa. Paske m twouve bagay sa yon bagay ki vrèman trè trè ekstraòdinè paske m pa t gen randevou san avè w, m te gen randevou pou m te bon pou te vèse san pou mwen. E ke san se vèse. La kounya la m pa ka men m ap mache nan lavi, men m ap mache nan men m sot fè rankont avèk misye la. Bon sa vrèman deranje m. Ekout patnè pa m, sa pa ka deranje w. On nèg m panse ki te 3 vèni fin pouri m atè. Se si w pa gen fanm nan. Si w pa gen fanm nan w kapab fè lòt ide w. Men depi m prezante w kay papa Emma, yo asèpte w, ou gen fanm nan w pa bezwen wè pou kòdyann ankò paske w gen fi a. M pa bezwen bagay. Ou wè jan w wè m nan? Se piti m piti, m pa piti. Men ou wè mò kanmè, gen tout fason mwen ye sa. Sa m gen ka di w. Bon, zanmi pa m, yon randevou pou nou pran pou m mennen w devan papa Emma pou tout bagay kapab soti klè. Sa w di a, ou pran yon bagay ki se pou l li ye? Paske m te ka di w prèske. Ban m randevou. M te ka di w prèske m fè kontak ansanm avè w, ou ban m yon lòt dyalòg ki pi bon. Konprann? Se dyalòg sou dyalòg. Konprann? E ke m vin santi ke dyalòg ke enspire pou mwen. Konprann? Dyalòg enspire pou mwen ke Ban m di w, ban m di w. Ban m randevou, m ap ba w randevou pou n al ka granmoun nan. Ban m randevou. Samdi si Dye ve, m ap tann ou nan geto a pou nou al ka granmoun nan pou tout bagay kapab klè, pou pa gen dout ankò nan anyen. Ok. Pa gen pwoblèm. Ebyen. Pou nou di ansanm. Pase gon grenn pawòl ou di la, m eseye ka tande w. Kòm ou di m sa ke e si e fanm nan m benyen ou ka ban m fanm nan, m pa bezwen fè okenn jè pou m mouri bon. Nan ka sa m eseye tande w. Ebyen patnè pa m mwen kwè a mwen menm m ap travay trè di. M pap touye misye men w ap gen fi a kanmenm. E misye patnè m ye m pale avè l tou pou m. kòmanse tande m. Misye, menm ke l ta wè w nan yon gè ap pale ak Emma, li p ap fè granmoun nan konn sa. E m espere tout bagay ap soti klè pou ou. E w ap marye kanmenm paske granmoun nan, sèl bagay, kanson w ap met anba kanson, anba bouda w, fò l moute nan tay ou. Paske lè m ap mennen w bò granmoun nan, Non, wi, sa se yon move stil k ap vini. Sa se yon move stil. Zanmi pa m, m ap tou abiye chemiz, w ap met chemiz, pantalon twal. Non, pa gen pwoblèm sa. Ebyen, samdi si Dye vle m ap tann ou frè m. Men ok, m konte sou ou rasta. E mwen di w M pa konte sa ki pwoblèm mwen, men ap tout sa m di yo menm. Zanmi m, se mwen k di w, n ap jwenn. Men ok. Ok papa. N ap pale. Ya. Paske biznis mwen m pa. Emma prete m men w, prete m men w pou m wè si w nan bouk. Prete m men w. Prete m men w Emma pou m wè si w nan bouk. Men men m papa, men men m ou pa wè. La men dwat.